N ap fè w konnen ke bagay sa mete tout moun nan kouri. Tout moun nan peyi la Turquie, tout moun nan peyi la Syrie nan kouri aktyèlman la akoz yon tranblemanndetè ki pase avèk yon degre de 7.8. Jiskaprezan, daprè moun ki gentan mouri, yo anrejistre anviwon 7000 moun ki gentan mouri. Leta nan peyi la Turquie e la Syrie gentan rekipere plis ke 35 mil moun yo sove lavi yo. E w ap jwenn gen plis ke 8000 moun ki blese gravman k ap pran swen lopital. E sa lakoz ke tou 2 peyi yo met tèt ansanm, yo deklare yon deta dijans pou anviwon 3 mwa, paske anpil, plis ke 5000 edifis tonbe, anpil moun mouri, pou jiskaprezan gen kay yo poko ka dezantere pou yo pran moun. W ap jwenn gen pami anpil timoun yo retire anba dekonb, e w ap jwenn tou dè seri gon ti bebe ki te fèt fèt lopital sa tonbe. Ti bebe a te fèt fèt menm kòd lonbrit li yo potko koupe, kanmenm yo rive sove lavi l. Sa vle di ke aktyèlman la, la Turquie, la Syrie nan gwo kouri, gen pwoblèm, gen kriye, gen rele. Konprann ou menm ki gen fanmi w ki te kòmanse ale nan peyi sa yo, ki te kòmanse ouvè pòt pou Ayisyen tou, ou ka nòmalman e fon ekri yo, malgre nou poko konnen kijan sa ye, men se son de gran edifis ki sot tonbe. Aktyèlman la, e tranblemanndetè sa ki pase a, li pase pi fò ke sa k te pase Ayiti a. Sa k te pase Ayiti a te anviwon 7.3 ou 7.4, men sa 7.8 degre. E yo di konsa, tranblemanndetè a te pase tèlman fò, li te replike.